Hello, bonswa, bonswa tout moun. Bonswa, bonswa, nou deja wè kiyès sa. Se Berisiane Petit Frère ki antre lakay nou jodi a ak yon lòt videyo. Avan m kòmanse videyo sa, mwen di mèsi ak tout ansyen abòne yo ki toujou rete fidèl sou chanèl Berisiane Petit Frère lan. San n pa dekonekte, nou toujou rete la, n ap tann ki videyo ke m ap poste pou nou, ok. Mèsi tou ak tout nouvo abòne yo, nou di w byenvini, byenvini, byenvini a tout moun ki fèk abòne ak chanèl Berisiane Petit Frère lan. So, nou gen yon kado espesyal pou ou menm ki fèk abòne. Pa bliye, toujou gade videyo yo, pataje yo, like yo, kite kòmantè selon videyo a, ok? Mete tout fanmi w andedan Berisiane Petit Frère, ok? Rale tout kòd trip ou, tout branch trip ou, mete sou chanèl Berisiane Petit Frère lan. Ludmilla de Saint-Vil, mwen salye w, sa fè lontan ke m pa wè w. Anthony Production, Claudette Théagène, Claudette and Maestro Luc. Ah, m bliye non an. Mwen salye nou. Sister Magda Maslin, sè pa m, anpil lanmou pou ou, konnen sè w renmen w anpil. Ok, sè w renmen w anpil, Sister Magda Maslin. Pa bliye pou nou al abòne ansanm avèk chanèl Magda Maslin an sou YouTube lan. Fè sa. Se sè mwen. E trè pwochènman, n ap gen yon challenge, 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 challenge. Kote nou pral manje vejetab pandan 7 jou, mes amours. Abòne avèk Magda Maslin, abòne ak chanèl pa m nan pou nou pa rate challenge sa. 7 jou, nou pral fè, n ap manje vejetab ansanm, ok? Videyo m pote pou nou jodi a, se yon kado. M pa ka di yon kado. Mwen jwenn sa devan lakay mwen nan pòt la. Yo mete l, yo delivre l lakay mwen. Mwen prale debouche l. Ok, m pral debouche l. Mwen pa t òdè anyen, anyen, anyen. Mwen pa òdè anyen. Mwen jwenn yo delivre sa lakay mwen. Jodi an la, mwen di te m al debouche l ansanm avèk nou. Nou pral wè kisa li gen ladan l. But, li te mèt se te yon boutèy dlo, li te mèt se te yon bokal pomad, li te mèt se te, m pa konnen sa l te ye a, se te yon lipstick. N ap debouche l pou nou wè kisa l ye e kiyès ki voye l. Ok, debouche l ansanm avè m. Èske m bezwen sizo? Non, m pa bezwen sizo pou sa. M pa bezwen sizo pou sa, mes amours. N ap debouche l ansanm. Debouche, m poko wè kisa l ye la non, jiskaprezan. Men li, li nan yon lòt bag. Men li, m ap debouche. Ah. Debouche, debouche. Vwala, mwen retire yon premye katon, yon dezyèm plastik, e li still gen yon lòt bag. Ok. Ann ale, nou pral fouye men nou andedan l pou nou wè kisa. Ah! Li gen yon bous. Timoun, oh! Mezanmi, ooh! Li gen yon bous. Ah! Oh, oh, oh. Ah, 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 ah. Hey! Moun ki voye li a, li pa mete non l. Li pa mete non l. Li pa mete non l. Oh, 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 m sezi. Mwen sezi. Gade yon bèl bous ke mwen resevwa. M kapab di sa se kado fèt manman. Aha! M ka di sa se kado fèt manman paske se nan moman ke fèt dè mè lan rive pou Etazini, li se 8 me, ki se dimanch, li rive, m ka di sa se yon kado, kado pou fèt manman. Waw! Antouka, mèsi, mèsi, mèsi avèk moun ki voye l la. Moun ki voye l la, li pral ban mwen non l kanmenm wi. Li pral ban mwen non l paske mwen pa wè non li sou sa la, ok? Mwen pa wè non l sou sa. Mwen pa wè non l. Soti kò la, Leonardo. Move! Mwen pa wè non l. Se yon bèl bous. Ah, mezanmi! Hey! Gade kado, mezanmi! Wouch! Ay! Oh, Bondye! Moun ki voye kado sa pou mwen an, si w te ka ekri nan espas kòmantè a anba videyo sa menm, Pou di ke se ou menm ki voye l. Ala kontan m t ap kontan si w te ka fè sa. Waw, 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 waw. Waw! Hay! Mèsi anpil, mèsi anpil, byenke ou pa mete non ou ladan l, ou pa mete kiyès ki voye l, men mwen resevwa l, m ap di w mèsi anpil, mèsi anpil. M ap konnen kiyès ki voye l wi mes amours, m ap konnen kiyès ki voye l, ok? Se yon sipriz! Hay! M ap konnen kiyès ki voye l, li gen plizyè pòch. Lè ou ouvri la, li gen 3 pòch. Li gen youn, de, 3. Anplis, deyò li ankò ki gen yon lòt pòch. Li fè 4 pòch. Epi tou, li vin avèk, ou wè sa la, si ou vle, ou ka jis kenbe l nan manch sa. Ou ka jis kenbe l nan manch sa. Ou kenbe l nan manch sa konsa. Si ou vle, ou kenbe l nan manch sa. Si ou pa vle kenbe l nan ti manch sa sèlman, ou kapab ajoute gwo manch lan ladan l. Epi tou, ou koke afè w nan do w, ou byen chèlbè. Mèsi anpil, mèsi anpil. Byen ke mwen pa wè non moun ki voye l la, men mwen vrèman kontan e satisfè de kado sa. Waw, waw, waw. Mwen vrèman kontan e satisfè de kado sa. Waw, waw, waw. M pa wè kisa pou m di ankò. Hay! Mwen pa wè kisa pou m di ankò, ok? Hay! Mèsi, mwen kwè ke nou wè ke sa m t ap debouche ansanm avèk nou an. Ya. Yon bèl bous. Yon bèl bous. M tèlman renmen timoun. Hey! Anfen, ou wè? M gen enpresyon genlè tout rad mwen pral mete, m pral chache rad ki ale ansanm avèk li pou m kapab mete l. Pou m kapab sòti ansanm avèk li chak jou, ok? Chak jou ke mwen espere pou m mete rad ki mache ansanm avè l pou m kapab sòti. Ha! Ok! Ya, videyo sa fini la. Ok. Te m fè yon ti pale ansanm avèk moun Ayiti yo. Jan bagay la ap dewoule Ayiti a, se vrèman tris. Bon, mwen menm sa m te ka di nan bagay sa. Waw. Li vrèman, vrèman tris sa k ap pase Ayiti pou kounya la. Anpil moun mouri e moun ki mouri yo se moun ki inosan. Se inosan k ap peye pou koupab. An nou di nou se chèf gang, nou se bandi, nou di n ap goumen antre nou pou nou posede yon bò nan laplèn, nou bezwen pran laplèn nan men chen michan, chen mechan, jan yo rele l la. Si se chen mechan vrèman vre nou gen bezwen, mwen kwè ke nou konnen ki kote chen mechan li ye ak tout baz li, n ap mande popilasyon an yon eskiz pou nou kapab fè sa ke n ap fè a. Men, si se jan mwen wè nou ap fè l la, kòmsi li vin pase kòmsi se pa chen mechan vrèman nou bezwen, nou bezwen tout moun an jeneralman. Paske, pou mwen menm, si se chen mechan nou gen bezwen, n ap rive sou chen mechan. Chen mechan. N ap rive sou chen mechan paske fòk nou konnen kote li lokalize. Nou konnen kote li lokalize. N ap mande ti malerèz yo pou yo fè yon eskiv, eskive, eskive zòn nan, eskive zòn nan epi tou pou nou rantre, pou nou pran chen mechan. Men, se nou tout n ap goumen ansanm. Nou de, m ka di nou de gwoup oubyen 3 gwoup bandi ki mete ansanm, n ap goumen. Lòt ti malere pa ka ap viktim. Moun ap kouri kite kay yo, ki kote yo prale, yo pa konnen. Aktyèlman m ap pale ansanm avèk nou la, Sodo chaje moun. Yo rantre nan lekòl pou yo kouche, pou yo dòmi. E nan demen si Dye vle kote yo ye? Yo nan lari. Yo antre anba tonèl, yo ale nan mache yo, yo kouche y ap dòmi. Genyen menm ki menm rete chita nan mitan lari a ak tout chay yo devan yo. Yo pa gen kote vrèman vre yo prale. Yo jis pran afè yo, y ap sove vi yo pou yo pa mouri. Pou yo pa mouri bon. Pou yo pa mouri se vre, men lè yo deplase a, yo pa konn kote yo prale. Yo pa konn kote yo prale. Yo jis deplase konsa pou pitit yo pa mouri, madanm, mari pa mouri, men yo. Yo pa gon kote yo prale vrèman. Mesaj ke m ap voye pou gwoup gang sa yo k ap goumen an, m ap di nou, si nou ap goumen antre nou menm, antre gang a gang, nou kapab fè sa gang a gang, bandi ak bandi, chèf ak chèf, jan yo rele nou an. Men ti malerèz yo, ti inosan yo pa ka ap viktim. Tout moun ki viktim yo, se ti malerèz yo. Se sa k ap kouri pou sove yon vi ki kite kay yo. E lè yo kite kay yo, kay yo an danje tou paske pafwa moun nan konn kite kay li lè l retounen. Li pa ka jwenn kay la ankò. Yo pran kay la. Haww. Pou mwen menm, li vrèman tris. E ou menm, chen mechan, paske m tande w ap goumen pou pèp la, pou yo pa pran ti bout plèn nan nan men w, pou yo pa pran l nan men popilasyon an tou. Èske ou te pale ansanm avèk popilasyon an nan zòn kote ke w rete a? Èske w te fè yo konnen, èske w te anonse yo ke gen yon gè ki pral fèt? Si w ap goumen pou yo tout bon, yo pa ta sipoze ap kite kay yo. Yo ta sipoze mete ansanm avèk ou menm tou pou yo goumen. Byenke gen anpil k ap viktim, men ap genyen ki rete paske nou tout p ap janm ka viktim. Humm. M ap di kòdoleyans ak tout moun ki viktim nan jan de krim sa k ap fèt Ayiti a. Moun ki mouri yo, genyen pitit ki agoch, manman adwat, frè agoch, sè agoch, tout se timoun. Genyen ki pa janm wè lòt nan kouri la, lòt la disparèt. Genyen se devan je manman la li resevwa yon bal, genyen tou fanm ansent ki ap akouche nan mitan lari, yo prann. Li pouse timoun nan, yo prann, yo boule l ak tout timoun nan, e kòd lonbrit lan pa menm koupe. Waw waw. Non. Waw, mwen pap ka kontinye pale de sa paske se tris. Se tris. M ap di nou menm dyaspora ki genyen, ki toujou konn ede moun Ayiti, ki gen bon kè yo, dyaspora ki gen bon kè yo, ki toujou konn ede moun Ayiti, an nou motive, an nou mete tèt nou ansanm, an nou fè l jan nou konn fè l la, men n ap bat pou se pa menm moun k ap detwi a ki pou ap jwenn, ki pou ap benefisye. Se moun ki viktim yo vrèman ki pou benefisye. Mwen konnen nou kapab, dyaspora ki gen bon kè yo, m konnen nou kapab. Nou antann nou anpil sou entènèt la, nou antann nou anpil sou rezo, nou sou TikTok, nou sou Facebook, nou sou Instagram, nou sou YouTube. Haww, m konnen nou sou tout rezo yo. Anpil dyaspora, kè sansib, bon kè yo. An nou mete men ansanm pou n ede kèk viktim an Ayiti. M konnen nou pral mande èske mwen menm mwen fè l. M ka di wi mwen fè l. M ka pa mete l sou rezo sosyo. Wi mwen fè l. E Bondye konnen mwen fè l. M pa ka fè djòlè ke m di mwen fè. Sèlman Bondye ki konnen si m fè a si m pa fè. Haww. Mwen konnen soufrans nou, mwen konnen doulè nou menm ki Ayiti. Mwen konnen gen anpil dyaspora ki gen fanmi yo Ayiti tou ki viktim. Bagay la pa dous non. Bagay la pa dous non. Bagay la pa dous. Li pa dous, li pa dous, li pa dous. Li pa dous. Se kòmsi ou gen yon lanmò, w ap rele anmwe, ou chita, ou gen yon kòd ki mare senti w, w ap souke pye w, dlo ap koule nan je w, w ap rele ou pa kapab sipòte. Èske w konnen nou konn mouri epi nou vivan? Haa! Nou mouri nou vivan? Kòmsi nou vivan, nou mouri. M ka di sèlman ti souf la ki pa koupe. Paske si yon moun ou leve, ou kite kay ou, ou pa konn kote ou prale, ou deside pran lari, ou nan lari, w ap dòmi nan lari, ou mouri. Sèlman souf la ki poko koupe, ou mouri. Èske w konnen ki jan de bandi ki pral vin tonbe sou ou pandan nwit w ap dòmi nan lari? Èske w konnen ak kiyès ke w pral rankontre? An? Timoun yo, èske nou konnen ki jan de viktim? How? Yo viktim anba men bandi k ap fè kadejak sou yo. Timoun nan tou piti, y ap vyole l. E ou menm ki granmoun? Ou avèk mari w, y ap vyole w. Mari w kouche bò kote w, li pa ka di w anyen. Pafwa, yo fè mari w kouche w la devan pwòp je pa yo. Epi yo menm yo vin pase sou ou. Pafwa, mari w la, yo koupe tèt mari w, yo mete l sou vant li, devan je w la la. Èske w pa tou mouri? Sèlman souf ou ki pa koupe. Yo konn di, se vre, yo touye mari w, yo koupe kou l, yo mete l sou vant li, sou vant li la devan madanm ni. Haww, madanm nan konn rete vivan, yo pa touye l non. Yo pa touye l. Men, pafwa pito yo te touye l. Pito yo te touye l. Sa pi rèd ke yon lanmò. Si m kontinye pale, li p ap bon pou mwen. Ok? Nou menm dyaspora yo, an nou met tèt nou ansanm, motive, mobilize. An nou ede sa ki Ayiti e sa ki viktim yo. Nou konn kijan peyi Ayiti te ye deja. E pou kounya, kijan l vin ye? Nou ka di kijan l vin ye? Èske nou ka di kijan l vin ye? Non. M mete fen ak sa. N ap wè nan yon lòt videyo. N ap wè nan yon lòt videyo.